Gen anpil moun nan lavi ki itilize mizik pou pase strès yo. Itilize yon enstriman swa yo jwe pou pase anpil moman ke yo strese nan lavi a. Gen anpil moun tou ki pran plezi yo, ki an koup, ki gen yon mennaj ki pran anpil ti plezi. Konsa tou gen anpil moun tou se ti pwomnad yo fè avèk mennaj yo. E gen anpil moun tou lè yo strese sou yo mache, yo mache pou te ka detann yo, yo fè anpil, yo fè plizyè kilomèt, plizyè kilomèt pa jou. Sa ki pran de dispozisyon pou yo fete, pou yo bwè, pou y ale nan tout kalite plaj ki genyen. Men, m ap di w ke ni mizik, ni lwazi w, ni anpil plezi ou kapab pran nan mond sa. M ap di w sa, ou te mèt se yon mizisyen, ou te mèt pasyone de la mizik, jan m di w la. Men gen yon moman k ap rive, w ap santi se yon sèl bagay ke w alèz. Se sèl lè ou santi pou kont ou. E itilize moman solitid sa paske se fòs ou l ye. E pou konn vrè fòs ou se lè ou sèl. Sa vle di sispann, sispann gade sou moun. Sispann wè se yon moun k ap retire strès lakay ou. Men pase de moman pou kont ou. Pase de moman lwazi pou kont ou. Eseye achte ti bwason ou konn achte avèk zanmi w ke w ap bwè chak jou avèk yon pakèt bann pil moun, w ap vasye, w ap pran plezi avèk yon fanm. E m ap di w sa, yon jou fanm sa li ka arive kite w. Men ou menm ki pa t gen yon moman de solitid, ou pa t gen yon moman ke ou te konn abitye a tèt ou, ou te konn santi w sèl, ou te konn santi w fò lè w pou kont ou, men ou pa t vasiye, ou pa t santi w alèz sèlman se lè w nan pwomnad, se lè w nan plaj avèk pil moun. Men yon jou ou ka pran yon grenn jou sèlman ke ou di jodi a m pral nan lanmè pou kont mwen. Jodi a mwen pral nan lanmè pou kont mwen. E m ap di w sa, w ap mouri pou kont ou. Te mèt pran plezi w jan w vle. E m ap di w sa, bat pou pran plezi w pou kont ou paske pa gen moun ki etènèl. E lè w pral mouri, w ap mouri pou kont ou.